Production. Matou, sèl sa m ka di w, kenbe wòch yo. Fòk nou konnen men kache ki dèyè bagay sa. Nou p ap dakò pou moun deyò vin mete nou deyò lekòl la. Kenbe wòch yo tande, pa okipe misye k ap pale anpil bagay. M dakò ak Carlo wi mami. Epi tou, m tande direktè, direktè, direksyon pa bezwen konn bagay sa. Se yon bagay ki fèt nan klas la, l ap antre nou. Enben, kòm nou tout kont mwen, m pa gen pwoblèm, se yon konsèy m ye jis ap pase. Ok. Nèg yo pa di w anyen non. Ok. Nou jis nou tande sa. Ok, m tande nou. M pa mèt lekòl la. M ap remèt sa yo nan direksyon an, epi si gon swivi, direktè la fè. Bon Martou, sa direktè la pral fè ansanm avèk wòch yo? Bon poukisa nou. Ok, se fini! An pasan, nou pa wè Angel pa vin lekòl maten an? Sa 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 Angel gen avè l? Bon, men, se yon mesaj m ap ba nou kanmenm. Men sa pa vle lekòl Angel konsène w. Men tifi, ou sa w genyen ou menm? Non, kisa Angel genyen? Angel malad grav, manman l te vin la maten an. Avè m li te jwenn. M ap di w yon bagay ou menm ou pi cho. Yo toujou di w ti poul ki twò cho, malfini k dèyè l wi. Zèb. Men yo k malfini. Yo, Zèb la, m te di w yon bagay talè a, gen dwa wòch la ki konplike men bay li nan direksyon an mwen menm. Monchè m ale ou menm la. Lè m ap sòti m ap. Elèv, Matou sa w fè la? M ale, Angel malad. Pwoblèm. Sa k ap pase jodi a konsa? Li pa di sa l genyen. Kisa Angel genyen l malad? Ki kesyon w ap vin poze m la? Pou kisa w pa Non, men si w di l malad, ou konnen l malad. Pran mikwo nou, e jounalis ou ye, pran mikwo w. Sa l genyen si w konnen l malad? Tout lòt elèv yo mèt poze m kesyon m ap reponn. Kanta pou ou menm. Epi pou evite diskisyon, paske sa p ap mennen nou okenn kote. Angel deja malad. Tèt Matou deja cho. Sa k fè nou pa ann poze sann nou pou n di kisa n ap fè, se wè nou pral wè Angel oubyen pou n konn sa n ap fè, nou oblije diskisyon e sa k pi enpòtan pou nou. Sanble machann zen, lè li sou fòm figi w. Oh. Mwen tande Karina gen de voryen ki pa merite repons. M prefere voryen. Men poukisa nou pa eseye antann nou? Silans! Oh! M prefere voryen, ou pa wè nen w sanble yon pen bwat. Bay, bay. Si l te pen bwat ou t ap manje l deja. Poukisa n pa poze sann nou timoun? Nou silans. Nan moman sa, se pa dan pou n ap Ou pa wè vèmin nan ki la k ap fè Oh, manman, fè bagay sa. Manman. Gason ye menn. Pa okipe li. Dat manzè ap atake m, nou wè m janm reponn li. Yo, gason moun nan joure avèk fi non wi. M pa joure l non, m jis antre nan santiman. Ou menm bagay silans la tande. Ba li, moun sa yo renmen rantre nan bagay moun ki pa Sa w gen la ou menm Jessica? Timoun, sa Z la di a se vre wi. Depi yon moun sansib pou lavi moun, fòk nou fè yon fason pou n al wè. Mwen menm m pa kont li non mwen. Fòk nou fè yon fason pou n al wè Angel ok. Wi, fò n al wè Men pa di nou sa l genyen. M pa gen pwoblèm, men si moun nan konn Angel malad, fò l ka konn kisa l genyen. Se sa m mande l. M pa rete ka Angel. Se manman l ki te vin la, jis di Angel malad, li te vin nan direksyon an. Ebyen Li pa di nou sa l genyen. Ou pa konnen, ou pa bezwen ap pale anpil konsa. Sa w te gentan. M poko menm di anyen men m'annik di Angel, demwazèl la mande pou l bat mwen. Genlè gen yon gwo pwoblèm ankò wi. M pa konn, m pa konn, e li vini maten an e sou zen l kanpe. Bonjour, bonjour. Bonjour, monsieur le directeur. Sa va nou ye? Sa va. Poukisa pa di sa? Se pa anyen non. Pa gen anyen direktè. Asseyez-vous. Angel malad? Angel malad? Wi, se sa m tande. Manman Angèle te vin lekòl la maten an epi li te di ke swa, m pa konnen, li gen kèk pwoblèm li p ap ka vini konsènan li pral chèche swa Djoulie, yon sèten de Djoulie èpòt e youn nan rezon ki koz li te pase la, li pa t jwenn moun, li te kite nouvèl la pou nou te bay. Nan lè nou gentan antre la, direksyon potko ouvè. Oh, epi ou te di l malad man. E tèlman m wè nou renmen diskisyon wi. M oblije m di malad pou m gade reyaksyon nou. Mwen gentan konn konprann men make Martou e Gen lòt elèv wi ki pa vin lekòl jodi a, kote yo? Ou konnen depi w di Angel ou di mwen tou. Li tande Angel malad. Ale. Non, mwen m ap kite ka pase m nan direksyon an avan. E mwen la avèk de nouvo kamarad. E apati de jodi a ki ap la ansanm avèk nou. E m ap lèse yo pou yo senpleman di non yo. Paske lè lan ap avanse fòk ke mwen efektye kou m nan. Mesye? Bonjour. Bonjour. Je réponds au nom de Stravy. Je suis ravi d'être parmi vous. Bonjour. Bonjour. Je réponds au nom de Mike. Je suis content aujourd'hui d'être avec vous. D'accord. Merci messieurs. Asseyez-vous. Et aujourd'hui, nous allons être... Donc, et aujourd'hui, nous allons parler de, entre parenthèses, la criminalité, entre parenthèses, les criminels. Quand on parle de criminel, on voit un crime. Qu'est-ce qu'un crime? On nous dit que le crime est considéré comme étant l'une des infractions. Il existe trois types d'infractions. Contravention des cinq polices, délit, ensuite crime. Mais quand est-ce qu'on est criminel? Quand peut-on parler de criminel? Un criminel, c'est quelqu'un qui commet des... Mais cette personne-là qui commet un ou des crimes, qu'est-ce qui a poussé cette personne? Dans la théorie de Cesare Lombroso, qui est l'une des personnes qui assure la paternité de la criminologie, Cesare Lombroso nous dit qu'il existe quatre types de criminels. Criminel né, criminel par occasion, ou encore criminel occasionnel, criminel passionnel, criminel par habitude ou encore criminel environnemental. Quand on parle de criminel né, criminel né, c'est quand la personne est née avec ce qu'on appelle la chaîne de la criminologie dans son sang. Cet enfant-là est né naturellement criminel. Quelqu'un va me demander comment une personne peut-elle naître criminelle? Mais ceci est vrai. Il y a des gens qu'on rencontre dans notre société, ces personnes-là, ou encore ces gens-là, sont nés tout naturellement criminels. Mais pour ce qu'on appelle par criminel passionnel, c'est quelqu'un qui commet un crime par passion. Prenons le cas de quelqu'un qui est amoureux, qui apprend que son conjoint, ou encore sa conjointe, et lui trompe. Cette personne-là peut tuer d'autres personnes. Ça, c'est un crime passionnel. Mais crime occasionnel, c'est quand quelqu'un commet un crime par occasion. C'est quelque chose qui l'a poussé à commettre ce crime. Mais quand on parle de criminel par habitude ou encore criminel environnemental, c'est l'environnement de cette personne qui pousse cette personne à être criminelle. Prenons le cas par exemple, un simple exemple pour terminer. Yon timoun ki fèt poko gen sa yo rele kapasite pou l reflechi. Timoun sa, si l fèt ou mete l kote yon bourik l ap ranni. Lè l gran l ap ranni menm jan avèk bourik la. Kòman sa pwofesè? Oh wi. Kòman timoun nan fèt l ap ranni? Lè timoun nan fèt, li gen sa yo rele yon mémoire d'innocence. Se sa ke ou ba li a, l ap kapte. Prenons le cas par exemple, nou tout la nou konn gad fim Tarzan. Nou wè li mache menm jan avèk senj lan. Se de mèm. Se tou natirèl. Yon timoun ki fèt, ou mete l kot bourik la, l ap ranni. E de mèm, timoun k ap leve nan anviwònman nou an, ba l kenbe zam toutan, timoun sa pa gen lòt bagay ke l ap devni, se kriminèl. Touye moun devan l, bat manman l devan l, ou aprè madanm pa l l ap bat li. En gros, c'était ça. En gros, j'ai pu étaler les quatre types de criminels avec vous. J'espère bien que vous avez compris. Et j'ai été bref. Et l'heure est arrivée, je dois vous laisser. Merci et réservez-moi les questions, d'autres questions pour le cours prochain. Au revoir, à la prochaine. Kòman w te mare konsa, frè? Ou pa detann. E ou pran pou dezyèm direktè yo. Pa bon. Wè ou menm? Wè ou menm? Wè frekansite ou te fè a? M ap fè w peye l. Atò, sa m te fè w la, e pa t sifi menm? Son erè. Sa di m pa kapab? M ap fè w peye l, m ap fè fanm nan kite w, e sa k fèt la, mwen ki fè l. Matou yon ti egare, wè Matou ale ban m gras la. Yo, sa m te fè a, li pa t sifi menm? Son erè. Non, sa m di w la, èske sa m te fè a, se pa t On erè pou just fè. On erè pou just fè, epi pou m montre w. Zanmi, ou pa poze w lekòl la menm? Sa w fè w menm? Ou bezwen konn sa n ka fè? Misye ban m kalòt kareman. O si w se la m ba w twa ankò, rasta. Apre sa? Apre sa, sa w pral fè? Sa w pral fè? Bon, apre m ba w sa w te fè. E pa kouche w te kouche? Enben, e pa w kòmanse wè l? E pa kouche w kouche? E pa w kòmanse wè l? E pa w kòmanse wè l? Kite m, kite bagay la pou ou monchè. Pa manti, ou dwòl wi menn. Mesye, fò n poze lekòl la papa. Yo, on blag m ap fè a misye menn. On blag m jis ap fè a misye menn. Se pase m on kalòt m tonbe de pye long wi menn. San m pa fè anyen. Fò n branche bagay yo menn. M pa poze nou pa. Non papa, e ou konnen depi w fè, depi on moun ou fè mal, w ap peye konsekans lan. Poze papa. Peye konsekans lan. Gade, gade mache l. Ah monchè, lekòl ou vini monchè, ann ale menm. Egare a wè m pa fè l anyen, li genlè panse s on bagay li ye. Oh, li pa ede gason. Mesye, li fè sanble kite resi sa la. Enben, ok. M espere mesye Elifèt ap pase m yon kout fil pou m ta remèt resi sa pou li paske depi avanyè l ap pale ekonoman, ekonoman. Ta sanble yo vin peye li pa gentan remèt resi a, bon. M byen kontan yo, timoun yo ap peye, sa vle di mwa a la m kòrèk, m pral kòrèk wi la. Mwa a la pral kòrèk la. Bonjou pwofesè Bertho. Ah papa, ou ban m lamen? Ou rele kou la, kou la deyò wi papa. Non, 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 avan, avan, aprè, aprè, aprè sa ou konnen. Ou pa ka, ou pa, aprè ti lamen sa papa. Mete sa nan men w. E pa premye milyon non, nan biwo mesye Elifèt la. Men nou pa gen pwoblèm ou konnen. Ti bagay la nan lari. Frenyon! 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 Alika! Ou an danje. Sa k pase? Sa k pase? Bon, m pa bezwen di w Frenyon, men w an danje. Men pale avè m, sa k pase? Yo pral maltrete w la, Frenyon. Men w ap akonpanye m. Li pa posib non. Kòman fè l pa posib la? Pou kiyès m la? Bon e pou ou m la? Ou genlè pa konnen. E pou tèt ou menm m lan lekòl sa wi. Se revanj ou m vin tire wi. Enben ok freo. M ap akonpanye w. Ou pa bezwen enkyete w. Bon si w pa akonpanye m, kòman m pral fè mennen lit la? M ap kraze lit la nan men m machè. Ou pa bezwen pale freo. Ou konnen ti bagay la nan lari. Pa mezi de prekosyon non. Ah monchè, ti bagay la nan lari. Wè, m konnen. Byen sa l ye papa. Li enpòtan wi men. E sa pase dirèk a genlè pa vin travay jodi an. Non, ta sanble l gen yon malèz e li te deja tèks mwen pou l te di m li p ap la. Men mwen gen kèk bagay li kite la, m espere l ap rele m pou l di m men kisa, men kisa pou m fè avè l. Donk m espere jodi an la e se nou menm m ap, pandan m ap, non sèlman m ap travay e m ap nan direksyon an si toutfwa ta gen yon enskripsyon. Ou pa bezwen pè freo. Pa pale anpil, m ap akonpanye w. Bon, l ale. Kòman sa m an danje a? M an danje kyèt! Kyèt, en en. Li t ap pale m de yon Djoulie. Èske se li menm k ap vini an? Se pou Matou a? M gentan prè sa, a pa gen pwa. Men fò m pase nan plan B. M pap ka gad bagay la konsa mwen menm. Jamè monchè. Kòm etan done yè m pa t la pou m te dispanse kou pa m non, e ou konnen toujou gen ti kontrent. Donk, m pral travay avè w, men m te gentan mete krè an nan sal lan, m pral travay avè w, apre sa ou menm w ap vin pran nan men m. Enben, nan pa gen pwoblèm, pwofesè Roberto. San pwoblèm. Nan pral bay sèvis. San pwoblèm. Ou konnen, nou gentan dezenfekte men nou. Papa, e konsa l ye. Pa gen pwoblèm. Yo! Mesi. Pase. Kòman ou bezwen konsa? Pa efò fè non, bro. Pè? Mwen menm m ap janm pè? Pè pa ekri nan paj mwen baz. E ou poze w konsa? Ou konnen. Ou bagay k ap domine w? Konn bagay yo. Oblije poze nou. Mò pa mò pa l pral menm. Ouff! Gen kèk bagay k ap pase men m pa konprann yo kòman yo fè rive men. Sa k ap pase konsa menm? N ap swiv men, n ap kontwole sitiyasyon yo men. Se sa l ye la bro. Hey! Poukisa